Bonjou, bonswa avèk tout zanmi m yo, avèk frè m, avèk sè m yo. Sa depan lè kote ke ou pral gade videyo sa. E lè w jwenn videyo a, pa kenbe l pou kont ou, pataje l avèk yon lòt. Paske nou gen yon manda l pa lòt, se preche levanjil Bondye a. E jounen jodi a, nou gen opòtinite pou nou kapab pataje pawòl la sou Facebook, sou YouTube, kèlkeswa sou rezo sosyo yo. Men chak videyo ou jwenn, si w jwenn yon bagay ki bon pou ou, pataje l avèk yon lòt. Jodi a nou gen yon sijè ki vrèman enpòtan. Poukisa nou di enpòtan? Chan sa a n ap tande la a anba live la, li anonse nou ke Saba Letènèl la pral louvri. Men, de nos jours, avan ke nou ouvri Saba Letènèl la, nou toujou an kouri. Se ke espri nou pa byen dispoze nou pou nou antre nan sen Saba Letènèl la. Kisa nou vle di pa la? Nou pral ouvri le sen Saba a, paske li se yon jou ki sakre, yon jou ki sanktifye, yon jou ki beni osi. Se ke lè w pral prezante, se devan Bondye ke ou prale. Ou pa kab ouvri Saba a pou nan kouri. Ou pa kab louvri le sen Saba Letènèl. Ou pa dispoze w. Se le moman sa w ap kouri moute, w ap kouri desann, w ap mande kilè l ye la. E se ke espri w pa an pè, espri w pa stab. Paske ou pral ouvri le sen Saba, se pa devan nenpòt ki ou prale. Lè nou t ap viv Ayiti, gen yon bagay ki enpòtan m toujou ap panse ansanm avèk li. Kisa l ye? Chak kay ki gen advantis ladan l, ou konnen. Depi vandredi a rive, ou tande chak mezon gen yon chan ki gentan pwouve w ke se Saba Letènèl la pral louvri. E jounen jodi a, nou pa konprann kòman moun yo ap louvri le sen Saba Letènèl. Se ke e devan Bondye ke nou pral prezante. Lè nou pral ouvri le sen Saba, nou dwe vini avèk espri nou stab. Se pa le moman sa n ap panse yon lòt bagay. Se pa le moman sa n ap panse ak tout pwoblèm, tout bagay ki te pase nou pandan semèn nan. Non, mete yo de kote. Paske devan moun ou prale a, li gen solisyon pou tout sa w wè t ap pase w pandan semèn nan. Zanmi m, louvri kè w lè w pral ouvri le sen Saba Letènèl. Pa parèt avèk figi w fennen. Pa parèt tou dekouraje. Pa parèt fache lè w pral ouvri le sen Saba Letènèl. Paske devan moun ou prale a, li pa nenpòt ki. Se li menm ki kreye w avèk imaj li. Se li ki soufle le souffle de vie nan ou. Zanmi m, le Psaume 92, mwen m renmen l anpil. Paske se yon sòm ki apa avèk nou ki pral ouvri le sen Saba Letènèl. Kisa li di? Sòm, kantik pou le jou di saba. Sòm sa se yon kantik li ye. Se pa menm jan w ap chante nan ime lwanj lan. Se ke kantik sa, se pale w ap pale avèk Bondye ladan l. Se pale w ap pale ladan l avèk Bondye. Kisa li di? Il est bon de louer l'Éternel et de célébrer ton nom, ô Très-Haut. Se ke ou dwe elve non Bondye wo. Chadrak, Mechak, Abednego te elve non Bondye wo. Malgre pwoblèm, sitiyasyon yo te wè. Sòm sa a, li bèl. Men, lè w tande, ou kite espri w stab, mizik sa a w ap tande a, epi w santi w ap rejwi, frè m. Lè w antre nan sen saba a avèk espri w byen dispoze, w ap pase yon bon saba. Se pa nan moman sa a, pandan lè a rive w ap kouri chache yon grenn sandal, w ap chache sèvyèt pou w benyen. Paske ou dwe estab nan moman sa a pandan ke w pral ouvri le sen saba. Li di d'annoncer le matin ta bonté et ta fidélité pendant la nuit. Zanmi m, il est beau de louer Letènèl. Mwen ansanm avèk ou, nou gen rezon nou. Nou gen rezon nou. Il est beau de louer Letènèl. Sa bon, nou dwe louwe Letènèl. Sa pa bon, nou dwe louwe Letènèl. Zanmi m, se pa lè sa bon sèlman non pou n ap louwe Letènèl. Se sa chan ap di la. Pandan yo pral ouvri le sen saba w ap tande moso sa yo, lè sa ou santi w ap rejwi, ou santi w ap moute nan syèl. Alelouya. Ou santi ke w ap moute nan syèl. Sa se yon lòt chan ankò. Lè sa ou santi espri w, ou santi espri w dispoze. Paske devan moun ou prale a pa nenpòt ki. Devan moun ou pral prezante, ou pral ouvri saba, li pa nenpòt ki. Paske se li menm ki mèt nou, se li ki Senyè dè senyè, se li ki Wa dè wa, se li ki tout nou. Nan moman sa, pandan w ap tande moso sa yo, w ap santi w ap rejwi nan moman sa. Pito pou tande moso a byen. Pandan se tan nou pral chache Ezayi 66 pou ou. Ezayi 66, le vèsè 23, kisa li di? Ann ap pran nan vèsè 22 a. Car, comme la nouveau ciel et la nouvelle terre que je vais créer et subsisteront devant moi, dit l'Éternel. Le verset 23. À chaque nouvelle lune et à chaque sabbat, tout chair viendra se prosterner devant moi, dit l'Éternel des armées. Amen. Kisa Sòm 92 di? Il est bon de louer l'Éternel. E pa sèl sou tè a n ap adore nan sen saba, nan syèl la osi, tout moun gen pou pwostène devan Bondye. Se ke se depi sou tè a, jan lè pou nou prepare nou, lòske nou rive nan syèl la, se pa lè sa nou pral prepare nou pou nou aprann ouvri le sen saba Letènèl. Se depi sou tè a. Zanmi m, li pral sou YouTube mwen. Non se Wadner Brutus. Abòne ansanm avèk nou. Ou va wè tout videyo yo. Chak videyo nou lage, w ap wè l. Men abòne ansanm avèk nou. Sa se yon lòt chan ankò. Ou tande? Se ke la ou santi ke ou santi w nan yon lòt fason la. Paske ou pral ouvri le sen saba Letènèl, ou pa ka vini nenpòt ki, ou pa ka prezante nenpòt ki. Se pa nan moman sa. w ap kouri moute desann, w ap kouri desann, w ap moute, w ap desann, w ap moute. Se ke ou poko stab pou ouvri le sen saba de Letènèl. E lè w antre alè, l ap bon pou ou. Ou tande? Pandan chan sa ap pase nan mezon lakay la, ou wè tout moun an silans, y ap pretann lè a rive pou yo kapab ouvri saba a. Lè sa yo tande, swa n ap balanse, tèt nou ap balanse, lè sa nou santi n ap rejwi, nou santi n ap viv. Amèn. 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 Se pa sèl sou tè a. Ezayi 66, vèsè 23 gentan fè nou konnen ke nan syèl la, n ap pwostène devan Bondye pou nou di amèn nan sen saba l la. Se depi sou tè a. Se pa sèl sou tè a. Bon saba frè m. Bon saba sè m. Bon saba lemond antye. Bon saba avèk ou menm ki pral gad videyo sa. Bon saba ak nan tout. Bondye renmen nou. Antre n alè nan sen saba. Pa ouvri saba an kouri an vole. Dispoze w pou fè sa byen, paske se pa devan nenpòt moun ou prale, se devan Bondye. Piga nou bliye non, abòne ansanm avèk nou. Non an se Wadner Modis. Que le Seigneur vous bénisse.